Ah, kiyès k ap rele m nan menm? Se konnen moun sa pa konnen nan ki mizè m ye wi, ki fè l ap plede anmède bouda m konsa. Alo, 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 Boulos, se Barbecue, monchè, ou pa bezwen pè, man. Oh, Babi, pitit gason m, ah, papa w nan gwo pwoblèm la wi. Se sa m tande wi, men ou bay bouda w twòp pè a, paske ou konnen se ou menm ki bòs Viv Ansanm, ou pa ka lage kò w nenpòt fason, fè ice ala ale tou, man. Ah gason m ap pase yon tray la, monchè m twouve m nèt, se sou kabann pafè m ap dòmi, epi sa k pi rèd la, twalèt la se bò tèt mwen li ye. Oh, anfen wi monchè. Oh, se lè sant kaka sa ou moute menm. Kisa w fè? Ebyen sa m ka fè? Mwen oblije vale sant twalèt yo pou vant mwen te ka plen. Kisa w di m la? Ebyen yo pa ba w manje? Non menn, ou konnen se menm kote ak gwo kriminèl yo mete m, se yon sèl ti repa yo bay. E pafwa, yo pa menm bay li menm. Ebyen se pa kriminèl ou ye Boulos? Kote w te vle pou te mete w? Se pa nan lit w ale nan prizon an? Vagabon, ou fin ban m zam pou m touye malere malerèz, pou m kraze peyi a. Ebyen, fòk ou peye tout mal ou fè peyi a. Vòlè.